Bonjour, bonsoir, tout sa pral depandaman de lè ke w ap gade videyo sa, pa bliye ke ou avèk zanmi pa w Fito Graphic Film. Jodi a mwen pote pou ou yon videyo kote ke mwen pral pale w de peyi nou Ayiti ki gen 2 figi. Lè m di ke peyi Dayiti gen 2 figi an, an ki sans? Pa egzanp, n ap wè ke gon kote anpil ensekirite, anpil manifestasyon, ou konprann, peyi lòk tout lasent jounen. Èske w konprann sa m ap di w lan? Men, gen de kote nan Ayiti an ki pa santi bagay sa yo. Gen de kote lè yo di peyi lòk ann Ayiti, se petèt se sèlman Pòtoprens avèk kèlke ti kote ki pwòch Pòtoprens lan ki ka enfekte. Men, m mande èske lè yo di peyi lòk, èske zòn pwovens yo lòk tou, kote ke ki pa gen manifestasyon, ki pa gen pwoblèm, epi tout bagay sa yo. Ayiti gen 2 figi. Bon, m te ka di li gen menm plis figi toujou. Li gen yon figi de yon pati ensekirite. Li gen yon pati de politisyen enkapasite oubyen m te ka di w ki manke estabilite, manke inyon a tèt ansanm. Nou manke yon peyi tou kote ke nou manke tèt ansanm pou nou voye Ayiti devan. De jou an jou peyi a e detwi l ap detwi. Ou konprann sa m vle di nou an? De jou an jou peyi a e detwi l ap detwi. Nou ta renmen jwenn yon solisyon pou peyi a mezanmi. Nou ta renmen wè gen yon bon Ayiti. E pa chak jou leve ou tande lè se pa gwoup sa k ap fè yon manifestasyon se yon lòt gwoup. Gen ki fè l pou yon bon rezon e gen ki fè l pou reyalite y ap viv. Chak moun ap devwale santiman emosyonèl yo fason ke yo kapab. Men sa ke n ap di ki pi enpòtan, lè ke n ap fè yon manifestasyon oubyen ke n ap revandike de nenpòt sa li a, èske li nesesè pou boule yon magazen? Èske l nesesè pou boule yon konpayi? Èske l nesesè pou boule, kraze, brize, pran machin, pran moto de yon magazen pou ke pou n di konsa n ap fè revandikasyon oubyen n ap chèche libere yon nasyon? Bagay sa yo se bagay ke nou pa t sipoze fè. Nou ka fè manifestasyon an, nou ka revandike dwa nou, nou ka revandike ke peyi an pa gen travay avèk anpil lòt bagay, men koze boule, kraze brize a mezanmi, mwen pa vote l. So, n ap gade pou n wè yon bò nan Ayiti an ap soufri. Nou konprann tout peyi a, tout peyi a ap soufri, men gen kote gen mwens soufrans, ou konprann? Gen ti zòn pwovens yo ki kab degaje yo jan yo kapab, se swa nan ti, menm si ke tout nou prèske fin pa gen pwodiksyon agrikòl, men kanmenm, nou fè sa nou kapab, ou konprann? Men a diferansman de on bò nan Pòtoprens lan ki prèske toutan se manifestasyon, toutan se rele moun devan jij, toutan se on meli melo, nou ka di w li vin pèmèt ke peyi an pa vrèman ap mache e nou ka di nou fin pèdi opsyon touris lan. Konprann? De jou an jou, n ap konsome plis pwodui yo ekspòte, ou konprann, plis pwodui yo pote ba nou, epi li pa mal non, men li t ap nesesè tou pou w te toujou gen ti pwodui pa w lakay ou. Bon, mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa, m ap vini ak plis lòt videyo pou ou, n ap wè nan yon lòt videyo.